Sòm 22. Bondye, Bondye m, poukisa w lage m konsa? Poukisa w rete lwen konsa, san pote m sekou, san koute jan m ap plenn lan? Tout lajounen m ap rele w, Bondye mwen, ou pa reponn. Tout lannuit m ap rele, mwen pa ka dòmi. Men se ou menm ki Bondye, ou chita sou fòtèy ki apa pou ou a. Pèp Izrayèl ap fè lwanj ou. Zansèt nou yo te mete konfyans yo nan ou, yo te fè w konfyans, ou te sove yo. Lè yo te kriye nan pye w, ou te wete yo nan move pa. Wi, yo te mete konfyans yo nan ou, yo pa t janm regrèt yo te fè sa. Men, se pa moun mwen ye ankò, se yon vètè mwen tounen. Tout moun ap meprize m, tout moun ap pase m nan betiz. Tout moun ki wè m pase m nan rizib. Y ap lonje dwèt sou mwen, y ap fè siy sou mwen. Y ap di m konsa, Jan w te konte sou Senyè a, poukisa li pa delivre w? Si Senyè a renmen w, poukisa li pa ede w? Se ou menm ki te fè m sòti san danje nan vant manman m. Se ou menm ankò ki te pwoteje m lè m te nan tete. Depi nan vant manman m, se ou menm k ap pwoteje m. Depi anvan mwen te fèt, se ou menm ki Bondye mwen. Pa rete lwen m konsa. Malè prèt pou tonbe sou mwen, mwen pa gen pèsonn pou ede m. Lènmi m yo anpil, yo sènen m toupatou, yo tankou gwo towo bèf peyi Bazan, kote m vire yo la. Yo louvri bouch yo, ou ta di se yon lyon k ap gwonde ki prèt pou dechire mwen. Mwen pèdi tout fòs mwen tankou dlo ki tonbe atè. Tout zo nan kò m dejwente. Mwen santi kè m ap kase, tout zantray mwen ap bouyi. Fòs mwen ap cheche tankou labou nan solèy, lang mwen kole nan fon bouch mwen, mwen santi m prèt pou mouri. Tankou yon bann chen, mechan yo sènen m, bann mechan yo fèmen m toupatou. Yo kraze de men m ak de pye m yo. Tout zo nan kò m parèt. Y ap gade m, y ap veye m. Y ap separe rad mwen ant yo menm. Y ap tire osò pou rad mwen an. Pa rete lwen m konsa, Senyè. Ou menm ki tout fòs mwen, prese vin pote m sekou. Pa kite yo touye m ak kout nepe. Pa kite chen yo devore m. Wete m nan bouch lyon yo, delivre m anba towo savann sa yo. Ou reponn mwen, Senyè. M a di frè m yo tout sa ou te fè pou mwen. M a fè lwanj ou lè yo tout reyini ansanm. Nou tout ki gen krentif pou Senyè a, fè lwanj li. Nou tout, pitit pitit Jakòb yo, chante pou li. Nou tout, pèp Izrayèl la, adore li. Li pa meprize pòv yo. Li pa fèmen je l sou soufrans yo. Li pa rete lwen yo lè yo rele l, li reponn. M a fè lwanj ou pou sa ou fè nan mitan tout moun lè yo reyini. M a fè sa mwen te pwomèt ou yo devan tout moun ki gen krentif ou yo. Pòv yo va manje mezi yo kapab. Moun k ap chache Senyè a va fè lwanj li, y a viv ak kè poze pou toutan. Tout nasyon va chonje sa Senyè a te fè. Toupatou sou latè, yo pral tounen vin jwenn li. Moun tout peyi va adore li. Se Senyè a ki wa. Se li ki domine sou tout nasyon. Tout gran nèg sou latè va bese tèt devan li. Yo tout ki la pou mouri, yo tout ki la pou al anba tè, yo pral adore li. Jenerasyon k ap vini yo va sèvi li. Moun va rakonte istwa Senyè a bay pitit yo. Pitit yo menm, lè y a fè pitit, y a fè konnen jan Senyè a te delivre yo ansanm ak tou sa li te fè pou yo. Sòm 77. Mwen rele byen fò nan pye Bondye. Wi, mwen rele nan pye Bondye, li koute mwen. Lè mwen nan tray, mwen lapriyè nan pye Senyè a. Tout lannuit, m ap lapriyè san rete, mwen pa ka jwenn konsolasyon. Mwen chonje Bondye, m ap plenn, m ap kalkile, mwen santi m dekouraje. Ou fè m rete je klè, mwen sitèlman boulvèse, mwen pa ka pale. M ap chonje tan lontan, Wi, m ap chonje lane pase anwo yo. Mwen pase nuit ap repase chante yo, m ap kalkile anpil nan kè m, m ap egzaminen, m ap di, Èske Senyè a voye m jete nèt? Èske li p ap janm kontan avè m ankò? Èske Bondye pa gen bon kè ankò? Èske li p ap kenbe pawòl li ankò? Èske Bondye bliye gen pitye? Èske li an kòlè, li pa pran priyè? Apre sa, mwen di, Men sa k fè m pi mal ankò, genlè Bondye ki anwo nan syèl la pa menm jan ankò. Senyè, m a rakonte gwo bagay ou te fè yo, paske mwen chonje bèl mèvèy ou te fè nan tan lontan. M ap kalkile tou sa ou te fè yo, m ap egzaminen tout gwo bagay ekstrawòdinè ou te fè yo. Tou sa ou fè, Bondye, se bagay apa. Nan tout bondye yo, nanpwen ki gen pouvwa tankou w. Ou se Bondye ki fè mèvèy. Ou fè nasyon yo wè pouvwa w. Avèk fòs ponyèt ou, ou te delivre pèp ou a, pitit pitit Jakòb yo ak pitit pitit Jozèf yo. Lè dlo yo wè w, Bondye, dlo yo sòti pè. Lè dlo yo wè w, fon lanmè yo pran tranble. Nyaj yo pran vide gwo lapli, kout loray pran woule nan nyaj yo, kout zeklè fè yanyan nan tout syèl la. Bri loray pran woule nan syèl la, kout zeklè klere toupatou. Tè a sòti pè, li pran tranble. Ou louvri yon chemen pou ou nan mitan lanmè a. Ou pase nan mitan gwo lanmè fon fon an, men pèsonn pa ka wè mak pye kote ou pase. Ou pran Moyiz ak Arawon, ou fè yo mennen pèp ou a tankou yon bann mouton y ap mennen. Sòm 13. Konbe tan ankò w a bliye m, Senyè? Genlè w bliye m nèt. Konbe tan ankò m a rete san m pa wè w? Konbe tan ankò pou m soufri? Konbe tan ankò pou m gen lapenn nan kè mwen, pou m gen lapenn lajounen kou lannuit? Konbe tan ankò lènmi m yo va pilonnen m anba pye yo? Gade m non, Senyè. Reponn mwen non, Bondye mwen. Kenbe m pou m pa mouri. Konsa, moun k ap pèsekite m yo pap ka di, Nou fini avè l. Yo pap gen chans wè m tonbe pou yo kontan. Pou mwen menm, se sou ou mwen konte, paske ou renmen m anpil. Kè m kontan paske ou delivre mwen. M ap chante pou Senyè a, paske li te bon pou mwen. Sòm 23. Senyè a se gadò mwen, mwen pap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m pran fòs, li fè m mache nan chemen dwat pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen, paske, Senyè, ou la avèk mwen. Se baton w ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan tout je lènmi m yo, ou resevwa m, ou fè kè m kontan, ou ban m tou sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete toutan, toutan. Se fini m ap fini afòs m ap kriye. Lannuit, kabann mwen mouye nèt afòs je m kouri dlo. Figi m fin rale afòs mwen gen lapenn. Mwen fin vye anba moun k ap pèsekite m yo. Wete kò nou sou mwen, nou tout k ap fè sa ki mal, paske Senyè a tande lè m ap kriye. Li tande m lè m ap rele nan pye li. Li reponn mwen lè m ap lapriyè li. Tout lènmi m yo pral wont, y ap pè. Se vre wi, y ap kouri fè bak, y ap rete konsa, lawont ap pran yo. Sa fè Senyè a lapenn anpil lè li wè youn nan moun k ap sèvi l yo mouri. Menm jan ou pa konnen ki kote van an sòti, ki kote li prale, menm jan an tou, ou pa konnen ki jan zo timoun fè fòme nan vant fanm ansent. Se konsa tou, ou pa ka konprann travay Bondye, li menm ki fè tout bagay. Senyè a pral fè pa janm gen lanmò ankò. Li pral siye dlo nan je tout moun. Li pral wete lawont sa a ki te sou pèp li a toupatou sou latè. Se Senyè a menm ki di sa. Senyè a reponn, Èske yon manman ka bliye pitit l ap bay tete a? Èske li ka pa sansib pou pitit li pote nan vant li a? Menmsi yon manman ta rive bliye pitit li, mwen menm, mwen pap janm bliye nou. Mwen te konnen w anvan menm mwen te ba w lavi nan vant manman w. Mwen te mete w apa pou mwen anvan menm ou te fèt. Mwen te chwazi w pou w te yon pwofèt pou nasyon yo. Wi, lè m chonje sa, kè m sere. M santi kè m ap rache. Men, m reprann kouray lè m chonje yon sèl bagay: Senyè a pa janm sispann renmen nou. L ap toujou gen pitye pou nou. Tankou solèy la ki leve chak maten, konsa tou l ap toujou kenbe pawòl li. Mwen di, Se Senyè a ki tout mwen. Se nan li mwen mete tout espwa m. Senyè a bon pou tout moun ki mete konfyans yo nan li, pou moun k ap konte sou li. Pou mwen, nou pa ka konpare sa n ap soufri kounye a ak bèl bagay Bondye pral fè nou wè yo. Pa gen lanmò ankò. Nou genyen batay la nèt. Lanmò, kote batay ou genyen an? Lanmò, kote pouvwa ou te gen pou fè nou lapenn lan? Ann fè lwanj Bondye ki Papa Jezi Kri, Senyè nou an, Papa ki gen kè sansib la, Bondye ki toujou la pou ban nou ankourajman an. Li ankouraje nou nan tout lapenn nou. Konsa, nou menm tou, nou ka ankouraje moun ki nan tout kalite lapenn lè n a ba yo menm ankourajman nou te resevwa nan men li an. Menm jan nou soufri ak Kris la nan tout soufrans li yo, konsa tou, gremesi Kris la, nou resevwa yon gwo ankourajman. Lè moun ki mache dwat yo rele l, li tande yo, li wete yo anba tray. Senyè a kanpe toupre moun ki dekouraje yo, li delivre tout moun ki te pèdi espwa. Eskize m wi, mèt. Ou pa chonje ki moun mwen ye. Menm jan ou vivan an, se mwen menm fanm ou te wè ki te kanpe bò kote w la yon jou ap lapriyè Senyè a. Mwen te mande l pou l te ban mwen pitit gason sa a. Li ban mwen sa m te mande l la. Se konsa, m vin mete l apa pou l ka viv pou Senyè a se jouk li mouri.